Sa rive m deja kote ke m nan yon relasyon, m pa janm ka ouvè kò m vrèman, m pa janm, kòmsi kè m pa kontan vre, se lè m nan lari, se lè m a lòt moun. E sa k fè w ka fè 10 an avèk yon moun, 5 an avèk yon moun, epi w wè moun nan rete, ou di moun nan jis rete l chanje. Non. Pandan 5 an sa, moun nan t ap viv pou ou. Mwen m fè l deja. Moun nan pa t janm li menm. Moun nan pa t janm kontan anndan vrèman. Sa rive m deja mwen menm. Kote ke m nan yon relasyon, m pa janm mwen menm vrèman, m pa janm ka montre moun nan vrè pèsonalite m. Paske moun nan gon jan li wè moun nan vil la dwe ye, li sentre moun nan, li rann moun nan lavi enposib, ou vin ap viv pou moun nan. Nenpòt moun ou kenbe twò di, moun nan ap santi ke kòmsi li nan prizon. So se pou toujou bay moun nan freedom ni. Epi li bon tou lè w bay moun nan freedom ni, w bay moun nan espas li pou l chwazi sa l vle fè a. Paske anpil fwa, Nou tèlman rann moun yo lavi enposib, nou tèlman mare moun yo, nou sentre moun yo, nou fè moun yo ap fè sèlman sa nou vle yo fè.